A savwa, dosye ki lye a double meurtre 2 jèn ke nou konnen yo. Nancy Dorléan, ki gen yon ti non ki rele Sisi, ki gen 25 an sèlman. Sébastien Petit, ki gen yon ti non ki rele Babas, ki gen 20 an sèlman. Kote ke yo te kite kay yo le 23 jen an direksyon Petyonvil, e kote tou lapolis te vin jwenn kò yo le 24 jen o nivo Taba 41. Genyen 3 moun ki arete nan kad dosye sa a. A savwa, Harry Robert Jacques Brutou, ke tout moun konnen, ki te rann tèt li bay lapolis o nivo Tomasen, e le 8 jiyè 2020, e le 14 e 15 jiyè, lapolis DCPJ pwosede arestasyon de Hermédine Cinéus, ki gen yon ti non ki rele Julie, yon jèn pwobableman ant 21 e 23 zan. Egalman Luckner Laurent, li menm ki se chofè Brutou, pou enplikasyon prezime nan omisid sou 2 jèn sa yo. Lè n ap fè de konsiderasyon o nivo sèvis omisid anketè yo, n ap reyalize ke misye pa janm vle kolabore pou ke li di egzakteman si se li menm ki ta fè krim nan. Men, swit a evidans ki vin devan n yo, ki klè, misye te gen yon konpòteman ki biza. Lè ke DCPJ te jwenn machin nan, machin sa anndan l te genyen de tach ki parèt san. Lè yo t al lakay li nan Montay Nwa, yo jwenn yon pochèt ki gen tach de san ladan l e yo jwenn tou yon kle wou ki genyen tach de san ladan l. Alò, lè yo vini avèk kle wou a, pou yo montre misye, pou l eksplike kle wou sa, poukisa tach de san sa ladan l lan, otomatikman, misye kanpe, misye di ke li p ap reponn kesyon ankò. Popilasyon an genyen pou wè mesye sa a ki fòse 2 jèn sa yo fèmen zye yo. Pandan ke Sébastien te gen randevou avèk misye lakay li e genyen tou kouzin Sébastien ki te okouran paske Sébastien ta pral chache yon kòb nan men misye. Paske li te bay Sébastien òganize yon pwogram pou li nan yon otèl ke l genyen ki rele Prestige. Epi pwogram nan pa ta rive fèt. Men Sébastien di misye gen kòb ke l depanse, fò l ta jwenn kòb la, 200 dola. E misye te refize bay Sébastien kòb la. E lè misye di Sébastien mèt vin pran kòb la, men kouzin nan di misye, asavwa e Brutou, kouzin nan se konkibin misye, li di l, mwen konnen w, Brutou. Pa fè Sébastien mal. Pito bay vag. E mesaj sa a te klè nan WhatsApp ke konkibin nan te voye bay Brutou. Sébastien efektivman monte. Kouzin nan di Sébastien, kite telefòn nan ouvri jiskaske w rive. Efektivman, jiskaske l rive, li, telefòn nan ouvri, epi kouzin nan menm rele Brutou. Brutou reponn li, epi l tande ke vwa Sébastien ki di, bonjou ou bonswa, mesye Brutou. Depi lò, yo pa janm jwenn 2 timoun yo e n a jwenn yo 2 kò yo kalsine. Kèlke zè aprè, timoun yo soti lakay misye nan Montay Nwa. E swit a ankèt, nou reyalize ke misye te prezan nan zòn kote ke kadav yo te ye a, yo te kalsine a. Se la ke nou wè tras de san nan machin nan. Se la tou ke al lakay yo jwenn kle wou an. E an konklizyon, nou reyalize ke ankèt lan bay ke 3 moun sa yo, yo gen pou wè nan double meurtre yo fè sou 2 jèn sa yo ke nou konnen an, ke sosyete an. popilasyon an e fanmi yo te vle konn nan ki kondisyon 2 jèn sa yo pèdi lavi l. Asavwa pou chofè a, Laurent Lunaire. Misye di, dizon, Bretou di ke machin nan te nan men misye. E misye tou dakò ke machin nan te nan men l, e l di efektivman l te nan zòn sa a, men l t al delivre yon machandiz nan otèl Prestige ki nan Klèsin 22. E li di ke l te pase nan zòn nan. E sa ke Bretou di e chofè a dakò. E pou Hermegene Cineus la, ki se yon ti mennaj Bretou, ki arete pou konplisite, otomatikman li di ke li te efektivman kay Bretou, li te pot manje pou li jou sa a. Men li di ke l pa t wè timoun yo. Men pa kont, li abandone kay li, an palan jèn ti dam sa a, konkibin Bretou, li abandone kay li, li sere machin nan kay yon zanmi, egalman li chanje tout nimewo telefòn li. Alò, se la ke nou rive pou le moman. Si ta gen dot evolisyon, jan ke rapò omisid lan fè konnen, y ap enfòme pakè a. Pou le moman, nou pral gade vizaj Harry Bouteau pou enplikasyon prezime nan lanmò 2 jèn sa yo, kote ke sosyete an te pratikman o larm. Kesyon. Poukisa arete w? Arete w poukisa w la? Arete w poukisa arete w? Ou inosan? E ou demwazèl, poukisa yo arete w? Poukisa w la? Nou pa t rekonèt Babas avèk Sizi? Non. Nou pa t janm rekonèt moun sa yo? Jamè. Jamè. Kisa ou akize li? Anben, poukisa nou la? M jis ap travay nan enstitisyon. Ok? M ap travay antanke chofè. Prèske 3 zan nan enstitisyon. Ki enstitisyon? Les Entreprises Haïti Shipping. Kiyès ki mèt li? La famille Bouetou. Ok? M al travay, djòb mwen se chofè. Epi, m tande se rete m rete. On jou m al travay, pandan m al travay, yo te gentan bay yon avi de rechèch ki se dèyè manadjè biwo a. Men mwen menm, piske m ap travay nan yon enstitisyon, m toujou al travay chak jou. Epi, se pandan m al travay yon jedi ki 9, rete m rete, m wè, m te gentan nan lari, m t al regle yon bagay, epi biwo a rele m, yo di m, Laurent, kote w ye? M di, a, m nan lari, m ap regle yon bagay. Kounye a, li di konsa, a, fò w ta rantre, mesye Bretou bezwen w. M di konsa, se yon bagay m ap regle pou biwo a. Kounye a, yo di m konsa, ebyen, fòk ou ta vini paske e DCPJ ki la. M di, an, si e DCPJ ki la, ban m vini. Men, piske mwen m konnen m pa nan anyen, bagay sa k pase a jiskaprezan m pa konnen l. M pa konn anyen. Minòt nan men m la, m pa konn pou ki rezon, m pa fè anyen. Anyen, anyen, anyen. Bondye tande m. M jire devan Bondye. Mwen la, m pa konn pou kisa m la. Se gade m gade, mesye yo mete minòt nan men m, Epi yo di mwen pral avè yo pou m al reponn kèlke kesyon. Kounye a mwen di se konsènan. Yo di m wi, le jou m kwè, kòman? Babas avèk Sisi te mouri, yo fè m konnen m te kondwi machin ki te transpòte yo. Podyab mwen menm! M ap travay de 8 è a 4 è. A 4 è mwen rive lakay mwen, mesye Bretou rele m, li di m konsa, èske m ka vin pran yon bagay pou li? M di wi, san pwoblèm. Lè m moute lakay m pran yon moto. Moto a mande m 200 goud pou l mete m Montay Nwa. Mwen rive Montay Nwa. Epi, m te gen 100 goud sèlman nan pòch mwen. Kòm mesye a konnen m se bò lakay mwen, m di lè m desann, m a ba w lòt 100 goud la. Kounye a, te gen yon pakèt bagay mesye a gen ki te soti, m pa konn kote yo te soti, se te djak idwolik, se te ponp car wash yo, m kwè ki te 2, epi se te plizyè batri machin. Okontrè, li te kòmanse chaje machin nan avèk jeran lakay li. Se mwen menm ki ede l fin chaje machin nan. Li di m, w ap bay, te gen manje ladan yo tou wi. Li di, w ap bay sa yo pou mwen nan otèl la Klèsin, ki se dèyè Dobim, Klèsin 24, rue Darius. Epi, w ap bay manje sa a pou mwen, Taba, nan antre Kemael Hotel, ka yon zanmi l ki pa isi. Vrèman vre, a 4 è, anviwon de 4 è, epi mwen al pote bagay yo Klèsin. M te jwenn yon ti blokis, nou konnen Kafou Klèsin toujou gen blokis, m te jwenn yon ti blokis la sèlman. Anviwon 5 è, mwen rive Klèsin, mwen depoze bagay yo. Apre sa, manje a, men m al bay li. Espas 7 è kèlke minit, m gentan depoze machin nan, sen e sof. Se rete m rete, yo di m te kondwi machin nan jou sa a. Men sèlman m konnen, Bondye tande m, Bondye konn tout bagay. M pa janm konn pou ki rezon mwen la a. A kilè w te pase pran Babas? M pa t al, m pa konn moun yo rele Babas e m pa t al pran l. Ki kote w te kraze afè Babas ak Sisi? M pa konn Babas, m pa rekonèt li. M pa t menm rekonèt relasyon Babas avèk mesye a. Si se pa ou ki te kondwi machin nan, kiyès ki gen aksè a machin nan ankò? Machin nan se machin pèsonèl, machin prive mesye a. Se vre Brutus? Men Brutus ou te konnen, poukisa w tiye Babas egzakteman? Ki rezon? Kòm Bretou poko vle reponn. Demwazèl, kòman w fè gen minòt nan men w jodi an la? Bon, nòmalman m se patnè entim li e ke li te di ke l te avè m nan jou a, men presizeman nou pa gen kòmsi jou planifye ki jou nou ka wè. Donk, yo t al lakay mwen, m pa t lakay mwen, epi yo rele m, mete m okouran ke dcpj te vini avèk patnè mwen lakay mwen, e donk m pran moto m vin la. Epi yo poze m kesyon, poze m kesyon. Epi yo kenbe m san m pa konn anyen mwen menm. Men èske w te vini la volontèman? Wi, m vini pou m konnen si se kesyon y ap poze m. Men yo di gon machin ou te sere, poukisa w te sere l? Ou chanje nimewo telefòn ou? Machin te sere? Wi, se sa dcpj di. Jamè. Poukisa w te chanje nimewo telefòn ou? Mwen menm m gen biznis. M gen biznis, donk gen moun k ap rele m, m se yon moun koni sou Instagram, gen moun k ap rele m, m gen estidyo. Mwen menm, m gen relasyon avèk moun nan. Donk, ou pa ka di m konsa ke ou tande yon bagay konsa pou sa pa afekte w. Men ou te rekonèt Sisi ak Babas? Jamè de la vie. M pa janm rankontre moun sa yo. Yo pa te egziste? M pa t konnen, m pa konn moun sa yo. Mwen menm m nan ti kokon moun nan, nan ti kokon pa l. M pa yon moun ki plen zanmi, donk m pa t konn moun yo. M pa t konnen yo. Ki biznis ou fè sou Instagram nan? M gen biznis studio avèk akseswa m vann online. Men ou pa janm konnen mari w te rekonèt moun ki rele Sisi ak Babas non? Non, m pa t konn, m pa t konn bagay konsa, non. M pa t janm te okouran. Epi se patnè mwen, se pa mari m. Ki fè Bretou pa janm rekonèt Babas ak Sisi? Se ki non biznis ou sou Instagram? Daprè sa m tande, m tande yo di konsa ke mesye Bretou ou te nan relasyon avèk Babas. Èske se vre? Kòman ou kapab demanti sa moun yo di a? Sa pa janm rive Bretou. Pa bon wap ka prezidan ankò non Bretou. Bretou ou pa di yon mo non, ou inosan. Etenn kamera yo. On segonn, on segonn, on segonn. Mesye Bretou. Mesye, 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 pa ti chans non, mesye. Wi. Mesye Bretou, m wè w yon ti kras stipefye. Poutan w konnen k ap kriye. Èske w santi w viktim don yon bagay kèlkonk? Ou mèt pale avè m. Sa k pase? Sa w genyen? Poukisa w konsa? Ou se yon viktim? Daprè ou. Donk se pou sa m poze w kesyon. Bien sûr. Ou santi w viktim don konplo kèlkonk, ou pa responsab anyen nan sa yo di yo? Konplo. Se yon konplo. Ou pa t konn Babas avèk Sisi? Ok, mesye. Fèmen kamera yo. Fèmen kamera. Ki raple l nan konferans lan, e 200 dola sa a, ke misye pa t vle bay Sébastien an, paske Sébastien te di ke l fè depans, pwogram nan pa t fèt. E kote ke konkibin nan te di ke pa fè mal a Sébastien. Kèlke zè aprè, misye pote 20 mil goud bay kouzin Sébastien an pou l di men bay Sébastien kòb sa a. Kèlke zè aprè. Talè mesye. Talè, talè, ou konnen fòk m pa vle pran mesaj sa. Fon ti avanse mesye, avanse konsa. Fò nou avanse konsa mesye. Yo pral moutre nou bagay dèyè machin nan. Nou pa pran bon bon ang lan. Fò w vanse lòt bò, ou egare twòp pou w ka vanse sa la ou pral moutre bagay lan. Ebyen, n ap antre anndan. Pandansetan yo gen zoom. Eskize. Nan reyalite, jiskaprezan, men tach de san. Si nou fin gade, ban m gade mwen. Chak sa nou fini, ban m gade. Nou pa bezwen fè l twò long. Men tras san yo. Bon, sa misye ap fè la? Kòman w kraze telefòn nan menm? Non, se bagay lan wi. Screen protector a? Ok. M fini.